Pip de pip. Anfòm? E konbyen machin nou gen k ap antre pou semèn sa menm? An 17. Enben ok, respè, respè frè m. Ok. Anpil respè. Ya. M gentan pran nòt wi, 17 machin ou di m. Ok, 17 machin nan bato. Enben ok. N ap rete an kontak. Ay. Kiara. Alo. A m pa nan sèk ou. Enben ok. M pa t anvi pale avè l non. Kòm e bon zanmi m, poutèt yon gason sa pa vo lapèn. M pral gad sa l ap di. M kòmanse santi m soulaje paske jou k pase yo Souka te plis domine panse m. Bon kounye a e menm jan lè m te panse bagay yo deja, m pa nan tèlman kite m domine pa yon fi. M ap just konsantre m sou travay mwen. Epi, fè lajan. Dayè se yon bòs m ye. Kote m ka kite yon fanm ap sakaje panse m konsa. Kounye a m sot travay la, m antre lakay pou m wè si m al pran yon ti pisin la. Bonswa men mwen. Souka. Di m non. Apa m rele w otrejou w fè tankou w pa wè m? Si se te ou ki te nan plas mwen, èske w t ap kanpe pou pale? Poukisa m pa t kanpe pou pale avè w la? Mwen m pa t anvi pale avè w ankò mwen menm. Ebyen ok Souka, ban m di w yon bagay. M konnen m te mal reyaji lè m t ap pale sou plas la otrejou a. Men m pa wè poukisa w te pran sa pou tout bagay sa yo paske w te toujou ap di m ou pa renmen Bobi. Bon, si m te di w sa etanke zanmi, poukisa nou sou yon plas, ou ouvè gòj ou men lajè konsa? Èske m konnen Bobi t ap vini? Non, m pa t konnen, se mwen menm avè w ki t ap pale. Èske si gon lòt moun ki te sou palkè a, li te tande, èske sa t ap fè m byen? Sa se te koze mwen avè w, sa se move zanmi. Lè fini tou, ou menm a Bobi, poukisa nou pa t janm di m nou t ansanm? E m kwaze nou ansanm deja. Ou konn sa k fè m pa t di w nou ansanm? Se paske m pa t vle kreye divizyon nan relasyon nou. Paske m gen yon relasyon pase avèk Bobi, m pa t wè l nesesè pou m te di w sa. Ou pa t vle kreye divizyon, men w te ka ouvè gòj ou men lajè pou di m pa t renmen. Non, ou te nève m, ou te nève m, e sa k fè m te. M te nève w. Lè fini de zanmi e pa konsa. A pa m mande eskiz, sa w vle m fè? Bon non cheri, menm ti vin kwarentenn nan. Manman pral la, ou bèl wi manman. Mèsi. Kote w pral la menm? Ah cheri, epi m te byen bezwen w wi. M pral achte yon bagay nan Mercadona. Ah kote w di m prale la anba la e ou menm? Non, m pral achte yon bagay nan Mercadona. Ok, ok, ou di w te byen bezwen m, sa k genyen? M te byen bezwen w pitit. Sa k pase menm? Èske w sonje lè nou te chita, lè m te ba w ide pou m te rele Bès lan? M te eseye rele l. M te rele l. Li te voye mesaj pou mwen. Lè l fin voye mesaj, nan 2 jou konsa, nan 2 jou konsa, epi li vin voye yon voice pou mwen. Li di m konsa ke pou m voye non m ba li, l ap voye yon kòb pou mwen. M pa janm tande. Nèg la mawon. An seri w ap ri sa? Sa vle di l pa janm ekri w, li pa janm rele w ankò? Non, ou tou wè se yon manti l t ap ban mwen. Oh, manti l t ap ba ou. Nèg la mawon. Antouka, m te ka byen al depoze w, men m tèlman prese, m pa t ka. Non, e ki depo la m ap rive? Kòm ou di m ba ou pral achte. Ou bèl wi manman. Ah, ou konnen. Oblije. Tèt chaje, n ap fè efò. Ma chérie. Epi ok, n ap pale bebe, ale. Ok chérie. Kèt mesye. Sa Sa Junior fè m la mesye? M rele misye l pa reponn, m ekri l li pa reponn. 400 dola m nan men nèg lan. Wa di misye bloke m. Bon misye ba misye yon apèl m wè la. Men misye bloke m wi mesye. Shit mesye, m pral wont devan fanm sa la menm. Shit! Sa lavi ap fè m la mesye? Tracy te pale m mesye. Tracy te di m èske nèg sa pa blo m mesye. Sa ap fè m la menm? Shit! Eske brother sa yon bon brother li ye? Afè pa m. Ou fin pale frè m. Afè pa m baz. Nèg ki ka kenbe lajan. Ki kot nèg yo pou m ale pou m al pale epi nèg yo ede m ba nèg sa bri misye dlo m menm. Se pa mwen k ap rele Bobi pa menm pran telefòn nan ap vin di m eskiz l ap geri malad. Sa vle di sa fè w mal paske Bobi pa reponn? Wi l fè m mal anpil. Ebyen w damou? Pa gon jou pou m te damou? Ah m pa konnen paske m te toujou konn ap pale avè w de Bobi ou te di m ou pa t ap janm damou. M te vle montre w feblès mwen pou nèg la, m pa t vle montre w m nayiv men m te renmen nèg la fò m pa t renmen nèg la. Ebyen sa w ap fè? M pa konnen. Epi w bezwen ban m pou m di w ankò. W al pote m ale. M pa sou zen avè w Souka w se zanmi m. Si se nan bouch mwen w ap chache ban m ale. Kòman ba w ale a? Souka w se zanmi m, m pa sou zen avè w mwen jis bezwen pale avè w, m mande w eskiz deja. Sa w vle m fè? Kriye nan pye w? Ou kriye nan pye m. Souka w se sèl zanmi wi m gen nan lavi m. Pa di m pa zanmi w. M di a m zanmi w. Men m te dwa met m nan zen ankò. Sa m mete w nan zen an? M pa t ap janm fè eksprè m mete w nan zen. Ou pèdi nèg la. Ou pèdi l, ou p ap ka pèdi l. M pral pale a Bobi. Men si sa fè w pa la. M pral pale Bobi. Men si sa fè w pa la. Ou konnen m pa ka. Ann ale, ann ale, ann ale. M pral wè si m ka pale a Bobi. Ou konnen m pa ka pale. Monchè, m envite w la menn, e ou konprann sa m di w lan, m te just bezwen yon ti kote silans pou m fè yon pale avè w. Pase se ou menm ki mafya, se ou ki mete m nan sa m ye la menn. Mwen menm best friend e ou ki mete m menn. Pa gen ri non papa, m vin la menn, kè m pa kontan menn. Sa vle di m t ap pale avèk best friend menn, e nòmalman menn ou vin wè kounye a la, yo e nan kache m ye, m nan mawon, m pa vle pale avèk fi ankò. Best friend ou konnen ki raketè fini, pa jwenn anyen pou l di m. Donk sa vle di yo, e ou ki te mete m sou kou a menn, e ou menm ki mete m nan bagay sa m ye a. Di m sa pou m fè, kòman m retire tèt mwen menn. Yo m pap ba w manti menn, yo ou pa ka sipoze ap ekate fi a sou ou menn. Yo sa pou fè menn, e pou toujou pran apèl la, toujou moutre fi a ou toujou sou li. Yo e sa w pral di l la wi menn. Ou konprann sa m vle di w la? E sa m pral di l lan kounya a? E kòman l pral, kòman m pral, yo m vin pa kòmsi santi m alèz vre menn. M pap ba w manti menn. Nan ka sa m pap ba w manti, si m te nou menm mesye m tap di m antre. M tap fè yon jan kanmenm. M al nan èpòt, m pa konnen. Se fè mwen menm, pa menm te ka ri la non men. Yo. Antre men. Pa la senp wi men. Antre. Yo, genlè si pa gen mwayen men sosye, retire m ap retire m, e m pa vle retire l sou mwen vre. Monchè, ou pa ka brize kè timoun moun yo konsa men. Ou fin mete m nan bagay la, yo k mafya men, mafya yo ye men. M vle di w wi men. Yo mesye nou ka toujou al nan èpòt la, ou konprann sa m vle di w la. Nou pran kèk foto avèk malèt nou. Mesye nou gen machin mesye. Non men pwoblèm nan se pa sa kounya, pwoblèm nan se nan mwen li kounya la paske se mwen menm ki wèl kounya m santi m pa alèz. Se malalèz pa m nan m bezwen retire wi. Chèche mo mafya, ou konprann raketè, blofò e ou k mete m nan bagay la menn. Tankou tou dènyèman an menn, jan m t ap di w la menn. Ah men pa gen pwoblèm. Pandan m al kay Ketty a patnè, m jwenn, m jwenn, m wè zanmi l lan menn, m wè l a dezyèm baz men. Sa menn. Yo fin pale tande menn. Yo ann ale menn. Fanm. Fanm best friend nan menn. Ou konn sa m vle di w la? Fanm best friend nan, m oblije desann kepi a pou l pa wè m. Ou konn sa m vle di w la? Sa vle di la, m pa konn kijan best friend pral jwe. M esplike l tout bagay deja. Kou yo nan men w yo ye monchè. Madanm, sa w regle la? Ah, m ap fè yon ti manje la. Sa k mennen w la menm? M la, m wè pòt ou ouvè. Ay, sa m wè, m wè w vini. Ale, rete bay sa. Se sa. Li ye bay pou fè moun. Di m non, di m non, sa k mennen w la? M ap fè yon ti ze la. Ah, m renmen ze, pitit. M ap tou ede w. Ale, di m non, sa k mennen w la? Ou pa bon nouvèl. Pitit, zen m vin ba ou.